bonjou, bonswa, bonjou si w ap gade m maten, bonswa si w ap gade m apremidi e aswè. Byenveni sou chanèl I am Vava. So, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se kòman pou bag yon Haitian man, kòman pou genyen yon gason ayisyen nan men w, konsa kisa gason ayisyen renmen nan yon fi, bagay konsa yo. So mwen panse avèk kèk ti bagay mwen ekri yo. So mwen vle pataje avèk nou. So si w poko abone sou chanèl lan, make sure ou abone, abone, abone. Epi tou fè kòmantè kisa ou menm ou panse yon gason ayisyen bezwen nan yon fi, kisa yo renmen nan yon fi ayisyen. Bagay sa yo, ok? Yeah, ann kòmanse. So, premye bagay gason ayisyen renmen nan fi ayisyen ke pou w santi bon. Gason ayisyen yo renmen lè fi santi bon, yo renmen lè fi an pwent, yo renmen lè fi konn abiye, ap abiye, bagay sa yo. Paske gason ayisyen yo renmen fè djòlè avèk fi yo, ok? Yo renmen fè djòlè lè yo gen yon fi nan men yo. Yo gen dwa pral nan yon fèt la, epi tou yo mennen w, so fòk ou look good, paske yo pral fè djòlè avèk ou, y ap mennen w kot zanmi yo pou yo prezante yo, di sa se madanm mwen, bagay so. Si w pa look good, ou pa santi bon, yo p ap janm, yo p ap fè sa, paske like, ok, yo pral nan fèt avè w, epi tou ou mete yon bagay, nenpòt bagay sou ou. Oh, ti cheve a ap degrennen. Ou mete nenpòt bagay sou ou, like, lè w rive nan fèt la, l ap just like lage w. L ap wè like, ou pa like abiye ase pou l prezante w de zanmi li. So, se konsa gason ayisyen ye. So, gason ayisyen renmen fi ki byen kanpe, ki konn abiye, ki konn santi bon, k ap toujou ap fè zong yo, zong yo byen bèl, bagay sa yo. Nou wè ti cheve m? Ti cheve 5 dola sa. Si m pa t di w, ou pa t konnen. Men m te fè videyo a, pou m te fè review an sou li, wi, kote w ap jwenn li. 5 dola, byen bèl, ok? So, yeah, gason ayisyen renmen fi ki bèl, ki byen kanpe, ki santi bon. Se sa m konnen. So, gason ayisyen, yo renmen konpliman fi yo, ok? Mennaj yo, madanm yo, yo renmen konpliman yo. Si w gon gason ayisyen nan men w, li pa renmen fè w konpliman, l ap toujou lè l ap di madanm ou, l ap di cheri ou bèl, bagay sa yo, l ap fè w konpliman, baby, bagay sa yo, like. Si w yon gason ayisyen pa fè bagay sa yo, konnen sa se yon, m pa konnen ki, sa se nouvo gason ayisyen yo ye, sa se new, you know, ti flannè kounya yo. Men bon gason ayisyen yo, yo konn kòman pou yo konpliman madanm yo, mennaj yo, ok? Gason ayisyen ki gen pi bon game. Yo, wè tout gason sa yo k ap koze bagay ameriken, blanch, bagay sa yo. Franchman, yo youn pa ka pare devan gason ayisyen. Paske se gason ayisyen ki gen pi bon game. Lè w ap pale avèk yon ti flannè, yon bon gason ayisyen ki konn koze, y ap pase ti plim nan zòrèy ou, y ap ba w bèl ti pawòl. Oh! Ou pa ka pa tonbe non. Bon m di w, ou pa ka pa tonbe paske gason ayisyen, Y ap fè nou p ap janm ka kite yo vre. Ok, nou p ap janm ka kite yo vre paske gason ayisyen se yo ki pi flannè, se yo ki gen pi bon game nan game. Pi bon game nan game se gason ayisyen, ok? Ok, yon lòt bagay, ok, like, bagay sa, m konnen tout gason fè li, ok? Kit ou te blanch, kit ou te jòn, kit ou te wouj, nwa, tout gason cheat, ok? Tout gason cheat, tout gason twonpe yon mennaj yo, tout gason twonpe madanm yo. Men, gason ayisyen, yo gon jan yo fè li. M pa konprann, m pa, oh. Ni gason ayisyen, ni gason afriken yo. Yo like, yo menm, yo prèske menm jan. Men gason ayisyen, y ap gen nenpòt 3, 4 fanm, I mean, 4 madanm, ok? Apre sa, w ap wè y ap toujou gen yon ti mennaj sou kote toujou. Menm ke wè y ap gen madanm, 3, 4 madanm a pitit, bagay sa yo, y ap toujou gen yon lòt ti mennaj akote. Tout madanm yo, frè ak sè yo, tout ap ansanm, y ap toujou okipe yo tout, y ap toujou, ou gen dwa parèt nan yon kay la, ou tande, oh, sa se manman entèl, sa se manman entèl, yo toulède menm kote, tout konbyen yo, tout kote, yo tout zanmi, se konsa menm. M sonje Ayiti menm, bagay sa yo te konsa. Al kay yon ti zanmi m, oswa li gen yon frè ak sè, li di, oh, sa se manman sè m, sa se, li la nan kay lan. So, gason ayisyen yo renmen sa, yo renmen lè yo tout madanm yo zanmi ansanm, yo toujou ap pale, ok? Gason ayisyen renmen sa. Epi tou, y ap take care tout ansanm, wi frè, y ap take care tout ansanm. Gason ayisyen ap take care madanm yo, Yo pa gen pwoblèm pou sa. Yo te mèt gen nenpòt 4, 10 madanm, yo take care tout ansanm. Men anpil gason ayisyen konn fè manje. Anpil nan gason ayisyen yo konn fè manje. Si w wè w gen yon gason ayisyen nan men w pitit ki konn fè manje, di Bondye mèsi, ok? Di Bondye mèsi paske anpil gason ayisyen konn fè manje. Men si w nan kay avèk yo tout jounen pou w ap fè manje ba yo, yo pa janm di w, oh baby, ann fè yon ti sòti, ann al fè yon ti manje deyò. Se chita la, bouyi, ba yo manje. Gen anpil ayisyen defo yo sa. Men gen anpil ayisyen tou yo konn fè manje. Yes, anpil, anpil, anpil ladan yo konn fè manje. So, si w gen yon gason ayisyen nan men w ki konn fè manje, di Bondye mèsi, kenbe l la, pa lage l, ok cheri? Yon lòt bagay ankò, kòman pou gen yon gason ayisyen nan men w, medam, fòk, m pa di like, si w gen, si w zo li yon pwoblèm, oswa si sexy ou yon pwoblèm, men gason ayisyen renmen lè fi yo gen vyann sou po yo, lè yo dyanm. E pa fasil w ap wè yon gason ayisyen avèk yon ti sexy nan men li, ok? E pa fasil w ap wè sa. Anpil gason ayisyen yo renmen lè fi an thick, lè yo wè madanm yo men gwosè yo, like, e pa fat, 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 gen fi ayisyen ki fat vre, ki lezye pa vle al nan gym, men gen gason ayisyen yo renmen sa, ok? Yo renmen lè moun nan dyanm, li byen kanpe. Si w wè ou sexy, ou gason ayisyen nan men w kanmenm, l ap okipe w, l ap ba w manje, pou tèt pou ka vin thick, ok? Pou tèt pou ka vin gen yon ti gwosè nan men w. So, yo renmen sa, yo renmen lè fi an dyanm. Tankou mwen menm la, m sexy wi, but m gen yon ti vyann sou mwen kanmenm, ok? Yon lòt bagay ankò, gason ayisyen, yo pa renmen, si w bezwen gen yon gason ayisyen nan men w, make sure ou pa yon regular, ou pa yon regular. M pa, kòman yo di sa, like, ok, gason ayisyen yo renmen fi ki endepandan, yo renmen fi ki gen tout bagay yo, ki pa depan de gason, ki gen biznis, bagay sa yo, like, m pa di like, si w gen dwa yon gason ayisyen ou pa gen anyen nan men w, ou pa gen biznis, like, nou renmen, nou jèn, nou renmen, men kanmenm, pou nou pwofite, n ap pwofite ansanm, w ap wè nan demen, n ap vin gen biznis ansanm, bagay sa yo ap toujou, e toujou konsa. So, gason ayisyen renmen sa, yo renmen lè fi an pwofite ansanm avèk yo, y ap fè biznis ansanm, bagay sa yo. Gen anpil gason ayisyen ki renmen sa. E gen anpil gason ayisyen tou, yo renmen lè fi an gentan gen tout bagay li, kay, bagay sa yo, biznis li, fi an endepandan. Gen anpil gason ayisyen ki renmen bagay sa yo, ok? Bagay pou w gen yon gason ayisyen nan pla men w. Nan pla men w pou gen li alèz. Se pou w konn fè manje. Ok, se manje. Wou! Gason ayisyen. E sa fè depi yon fi ap mande ou konn fè manje, ou konn fè manje. Gason ayisyen renmen fi ki konn fè manje. Fòk ou konn fè manje pou gen. Gen gason ayisyen ki avèk anpil fi, like, yo pa konn fè manje. Gen gason ayisyen tankou fi ameriken yo, ki konn fè manje ameriken sèlman. Bagay sa yo, but gen moun nan ki pa bagay tèlman kyè de manje, men anpil ladan yo tou se yo menm ki konn fè manje an. So yo pa gen pwoblèm avèk sa. E m pa wè yon pwoblèm tou si moun nan pa konn fè manje. Li pa yon pwoblèm. Valè moun ki pa konn fè manje, tout moun ki gen kòb yo bagay sa yo, valè moun ki pa konn fè manje, like, jan Bondye voye moun nan, si w renmen l konsa, ou renmen l. Si w pa renmen l konsa tou, pa al, you know, detounen moun nan, petèt li pa konn fè manje. Like, sa raz, mwen sa raz. But yeah, gason ayisyen renmen fi ki konn fè manje. Fòk ou konn fè manje pou gen yon gason ayisyen nan pla men w alèz. Depi ou konn fè manje cheri, sa, ou pa gen enkyete de anyen paske gason ayisyen, yo pa bagay de, yo pa renmen manje yo anpil, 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 anpil. Anpil gason ayisyen, se maten, midi e swa, manje diri. Men yo se fal ye. So, fòk ou konn fè manje pou gen yon gason ayisyen nan. Ti bagay sa yo m te panse pou m te pataje avèk nou. Ou menm si w konnen kisa pou gen nan men w, pou gen yon gason ayisyen nan men w, fè kòmantè an anba, kisa yon gason ayisyen renmen nan yon fi, kisa yon gason ayisyen genyen, fè kòmantè an anba videyo sa, epi tou renmen videyo an si w renmen li, ba li yon thumbs up, epi tou abone sou chanèl lan, si w gade w pa abone kòmsi w pa fè anyen, so abone epi tou klike ti klòch lan chak tan m mete pou w ka konnen, pou w ka vin gade. Ok, so yeah, se sa m te pote pou nou. So m ap wè nou nan yon lòt videyo. Ok, bye.